amours, kijan nou ye? Timoun mwen yo, wè, mwen vini avèk yon bèl prank pou nou. Sa ki enpòtan an, pa bliye pou nou abòne, pataje avan tou. Ok bebe m yo, paske sa ki pral pase la se yon bagay malè, se yon bagay danje. Enben, rete tann, prank lan pral kòmanse. Mwen prank Fedna timoun, prepare nou pou bèl prank sa, paske mwen menm m pa vin pou lapè, m pa vin pou lapè, koz se nan mari moun mwen konfòtab, ok mes amours, si nou vle konprann prank lan na konprann li, mwen menm se nan mari moun, paske mwen menm m pa nan jwèt, m pa nan jwèt depi m vin nan kay lan, se pou m pran mari w, ok bebe m yo, ebyen prepare nou, prank lan pral kòmanse, mwen pap rete twòp, dakò bebe m yo, bizou. M pa vle fè twòp pale anpil, wè, m pral rele l kounya, ok. Men apèl la mes amours, ok. Mwen pral rele l, banm mete l sou speaker. Alo? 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 Oh. Sorry wi ma chérie. Ou tande m byen? Ou tande m Madou? Ya boo, mwen tande w wi, m pa konn si w tande m byen. Oh, apa se sou kamera m rele w? Ou tande m paske mwen menm mwen pa tande w. Oh, wow. Ebyen ban m retire l sou kamera a. Pwoblèm timoun, oh la la. Mwen rele l back, paske l pa t byen tande m. Wi ma chérie, ou tande m kounya? Ou tande m kounya? Oh, ebyen ok bee. Dakò. Ah, eskize m wi, paske ou konnen m rele w san pèmisyon, m pa konn si w okipe. Non, ou ka pale wi chérie, pa gen pwoblèm non. Ebyen ok boo, kè m di w ma chérie, se yon pwoblèm mwen genyen, men mwen di ke bon, ban mwen eseye rele w pou m pataje sa ansanm avèk ou, m pa konn si w ap refize m ou pa. Dakò? Ok, kòm m pa konn ki jan de pwoblèm li ye. Ya. Depi m ka ba w sipò m nan nenpòt sa li ye a, depi m ka ba w sipò m, mwen prè a tou. Enben egzakteman boo, se rezon ki fè se avè w mwen adrese, mwen di banm eseye rele ou nan difikilte ke mwen ye an. Ou konnen ke mwen te bon nan Biden boo, mwen te bon nan Biden, men pwoblèm ki fin rive an, m fin gon ti pwoblèm kote m te ye an. Ou konprann? Ou bon nan Biden? Ya! M kontan pou ou cheri, mwen menm chak lè m wè moun ap kite peyi sa, prale yon lòt kote pou menm menm lè e te fanmi m zanmi m li te ye a pou mwen son glwa li ye. Ok ok. Mwen byen kontan pou ou ma chérie. Ok boo mwen konn sa mèsi anpil. Ebyen pwoblèm ki genyen boo mwen te vin gen pwoblèm ou konnen mwen te bon kèk jou men m te kite sa pèsonèl men mwen vin gen pwoblèm kote ke mwen te ye an M pa bezwen detaye twòp ou konprann, men m fini m di bon, ban mwen eseye rele Fedna pou m wè èske li p ap ka ban m sipò li pou mwen ta jwenn kòmsi pou ta ban m yon kote lakay ou, menm ke se pou yon 8 jou oubyen pou yon mwa tou sa depan pou m ta rete annatandan pou m reprann mwen, paske w konnen kijan bagay yo ye nan peyi an, ou konn bagay yo. Ou konnen Dadou, ou konnen pou mwen depi nenpòt sa m ka fè pou ou. Se ak bra ouvè cheri, lakay mwen ouvri pòt lè w vle, kit se te 8 jou, 2 mwa, pou lè w ka aranje w. Ok ma chérie. Mèsi anpil beb, m konn sa. M ap sèlman mete mari m okouran, m ap sèlman mete mari m okouran e mari m son moun m pa gen pwoblèm avè l. Depi m eksplike l sitiyasyon an, l ap konprann mwen epi tou. Tout bagay ap nan plas wi cheri. Ok boo, m byen kontan. Mari w nan kay lan? Wi, li nan kay la wi. Li nan kay la. Kòmsi lè m nan kay lan l ap la tou, li pa moun, li disponib nan kay. M plis konfòtab lè gason, lè gen gason nan kay. Non, li pa tèlman rete nan kay lan. Men li toujou vini pou met timoun yo, bagay sa yo. Epi tou, li travay, li prèske fè tout jounen nan lari. Li travay tou. Ou konnen peyi sa pa gen chita ladan l. Ah. Tout nèg k ap travay pou nou kole, pou nou reyalize nou. Ah, m t ap plis konfòtab boo si kòmsi li te stab nan kay la. Paske ou konnen m pa ka ret pou kont mwen, men m pa bezwen fi. Kòmsi tankou mari w, si l nan kay la, m ap plis konfòtab ansanm avèk li. M panse se yon moun ki kòmsi k ap rete nan kay. Poko, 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 poko. An nou di, m pa byen tande sa w di a. Ou serye nan sa w ap di a? Kòman? Pa pran l mal. Oh, non, pa pran l mal, non. Wo. Non, pa, non, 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 non. M pa pran l mal, men si w di m konsa ou bezwen yon kote pou rete, m pa gen pwoblèm. Mwen di w konsa lakay mwen ouvri pou ou, men kounye a w mande m si mari m ap la, m di w li p ap la, li l ap pase kounye a w di m se li ki pou nan kay la pou rete. Men se pa e pa yon kote w bezwen pou rete vrèman? Non, non, non boo, se pa li mwen vle k rete nan kay lan sèlman non, kòmsi si ke li nan kay lan. Men se sa w di a cheri, se pa mwen k di l, se sa w di a. Ou di konsa, li ta plis konfòtab pou ou si li ta nan kay la e ou pa vle rete ak fi. Bon men m panse si se li ou te bezwen pou rete nan kay la ansanm avè w, ou pa konfòtab ak fi, e pa mwen pou te rele, epi pou te rele dirèk. Oh non ma chérie, oh non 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 Fedna m pa renmen jan w pran l mal lan, se jis ou pa konnen gen de moun ki plis konfòtab avèk mari moun, kòmsi m twò dirèk se rezon ki fè ou mal pran l lan wi, gen fi ki plis konfòtab a mari moun, kòmsi lè w nan kay lan m ap plis konfòtab pou m ba l ti blag tou sa ou konprann. Men, men, ban m di w yon bagay cheri, ban m di w yon bagay, ban m mete w alèz, ou wè mwen menm Fedna, si w konnen se ak mari moun ou plis konfòtab e pa mari pa w. Ou mèt al tcheke mari yon lòt moun paske mari pa m nan li menm, kèlkeswa moun ki santi sa avè l konfòtab la se pou kòm ou te di 8 jou oubyen yon mwa lè ton di se yon ti tan w ap vin pase apre w prale. Paske pa m nan nenpòt moun ki vle ou ka vin isi yon semèn wikenn ou nan vakans ou vini ou ka vin an vakans nan lavi mari pa m nan mari pa m nan chèmèt chèmètrès. Oh, ah. Siyen pou sa deja, yeah. Wow, anben bon, m gentan wè. Si w bezwen vin fè yon semèn nan lavi l, ou mèt vini. Si w vle vin fè yon mwa, ou mèt vini. Men pa m nan, se vakans sèlman ou ka vin fè nan lavi m. Oh, enben ok, enben ok ma chérie, ou pran l mal, ou pran l mal, epi te m di w boo, ki fanm, ki fanm, te m di w Fedna, wè ban m dirèk ansanm avèk ou, ki fanm ou ye, ou bezwen, gen fanm ki gen nèg pou kont yo, m pa t pase w, ou pran l mal, ou pran l, se paske w pran l mal wi ki fè m pale konsa ansanm avèk ou. Jiskaprezan m pa di w gen fanm nan pou kont mwen non, mwen di w kèlkeswa moun ki vle vini an, w ap vin fè vakans ou prale. Ou pran l mal boo, ou pran l mal boo. Paske m di w ke si m jwenn yon gason nan kay lan m ap plis konfòtab. Kounye a gad jan w gentan, gad jan w te byen akeyi m, ou te gentan byen akeyi m kounye a w gentan ap pale. Ou panse se mari w m t ap vin pran nan kay lan? Ebyen, jan w pale a, se pa menm vin pran mari m, ou te pale vini w ap kite nou tout avèk tout timoun yo, paske ou lè w te fè l vini, e pa t konsa w te pale tou non. Ou te di m ou rezon ou bon nan Biden, ou rezon kote pou defann. Ebyen, egzakteman boo. Se mari pa m nan k rele m chèmèt chèmètrès la. Sa m achte m lajan kontan m pa jwe sou li non. Ebyen, ou gen dwa achte l lajan kontan boo m vin achte l san lajan nan men w wi. Ebyen ok, si w santi grenn, ou santi w gen grenn pase depi jak bèl la vini pou vin achte l la. Bon mwen menm bon bon, pou al achte w achte l, pou mwen menm mete l la, pou mwen menm ba ou gratis. Pou mwen menm ba ou gratis, ou pa bezwen kòb. Ou mèt vin sou mwen menm m ap si w an kon ou konn ou pral pran l, mwen menm m ap peye w. Lè w fin pran l m ap peye w. Mezanmi ma chérie, oh non non non. Si w konnen w konnen, si w konnen w ka vin la pou pran l, mwen menm m ap ba w li gratis, ou pa bezwen achte l. Pa m nan m ap ba w li gratis apre m ap peye w pou li. Ou konnen nèg pa m nan. Oh. Kèlkeswa moun. Bon, e pa sèl ou, bon, bon m bay nou, bon m ba w nouvèl la pou bay kèlkeswa moun ki ta gen menm entansyon ansanm avè w, di yo kèlkeswa moun ki konnen mari pa fèt la, ou ka vini pou vin pran, vini. Vini pou wè si e pa vini ou vini si e 2 zèdtan ankò oubyen inèdtan, si yon mwa oubyen sa w vin defann nan, si w pa defann li apre pou vini. Bon, ebyen boo, te m di w, te m di w, wè la, bagay yo, m pa nan sèvis ansanm avèk ou ankò. Ou wè m te rele w pou m te mande sèvis, kounye a m pa nan sèvis ansanm avèk ou. Ki moun pou ou ye pou ta gen, ki fanm ou ye pou ta, ou gen milyon e milyadè ou ye? M pale trè janti ansanm avè w pou ban m yon ti kote pou dòmi, kounye a w gentan ap vin panse mal de afè pran mari. Pou m ta rete nan yon kay pou kont mwen, pou m pa ka jwenn yon nèg, oubyen oke, pou gen mari w nan kay ou, pou m pa ka, pou l pa ta ka ban m yon ti foubi. Ok, ou te konnen ou te bezwen nèg, ou pa mache avèk nèg ou nan do. Aben m gen dwa se. Ki t ap fil pou ou nan Biden, nèg ou te di tou fil a yon nèg pou ou, paske ou pa t ap viv san nèg, e pa nan mari moun pou w bezwen. Ou vin tou pi konfòtab nan mari moun. Egzakteman. Gen moun se nan mari moun yo konfòtab. Si gon moun ki ba w aksè nan mari pa l la pou konfòtab pou fè sa w vle, e pa mari pa Fedna, paske devan mari m mwen menm m pa jwe ak nèg keseswa ignoran. Se pa mari pa m nan mwen menm, m pa jwe avè kèlkeswa yon nwa. Kèlkeswa moun ki panse mari pa m nan ka vin ladan pou fè sa w vle, w ap banbile, w ap benye nan pisin ou prale. Ebyen ok boo, mwen vrèman dezole, mwen fache anpil. Ou prale jan w vle a, tande byen. Ou prale jan w vle a. Kòm ou wè se pa t kote w te bezwen pou te dòmi, se mari a ki te bezwen pou te enterese w paske w pa t vle lòt moun pou pale de mari. Men kijan nou menm fanm ayisyèn nou pa renmen moun dirèk avèk nou konsa? Se ayisyen menm ki pa renmen moun dirèk avè yo. Ok ou te. Ou pa dirèk non, si w te dirèk se lou w t ap pase, lou w t ap pase. Se paske se pa mari w m bezwen boo, se ti a dòmi an m bezwen. Paske w konn kijan peyi an ye, men si mari w nan kay lan pou l pa ta ka ban m ti blag. Ann fè w kanpe, ann fè w kanpe, si se pa dòmi an w te bezwen w t ap mande m si gen kabann anndan an. Ou t ap mande m kijan w pral fè pou dòmi, ki kote w pral dòmi, m t ap di èske w gen kote pou ban m rete. Paske gen anpil moun Florida e sou flek yo ye, lè y ap mete, enstale yo gen pil pil lokalite pou yo mete w dòmi, yo pa gen kote pou yo rete. Sa w t ap mande pa e pa afè mari w t ap pale, e pa de kesyon si mari m ka fè jounen avè w. M pa t konnen w te bezwen yon moun pou te vin fè jounen. E tou mwen, si ou te konnen mari w te bezwen pou te fè jounen avè yon moun, ou a m ap redi w sa ankò, ou te tou fè l vin avèk yon nèg pou ou, oubyen ou te fin pou ou te di èske l gen yon nèg ki te disponib lè w vini pou jwenn. Mezanmi ok boo, ok m pa vle pou nan pou nan pwo. Ok, tou konpran ou gentan vin gaye fanm lan, ou te kòmanse byen pwòp la, ou gentan vin monte m la, menm anba chalè sa menm menm kontwòl tèt mwen m gentan pèdi la. Next time lè w konnen w bezwen ou bezwen yon sèvis nan men moun, konfòme w konn kijan w ap pale. Fedna! Fedna! Kite m pale, kite m pale. Se pou mari m m ap pale, kite m pale. Lè w t ap pale ou menm ou te bezwen nèg ou a m te kite w pale. Se pou mari m m ap pale, kite m pale. Pase m konn sa mari m vo nan vi m. Ok? Ok. M konn sa, si yon seri pa konn sa mari yo vo nan vi yo, yo ka gen mari yo pote nenpòt moun sot kote l soti antre de pye devan yo, apre vini kraze relasyon yo, kraze fwaye yo, ale mwen menm pa m nan avèk yo. W ap vini, w ap vin fè vakans kòm jenn fanm Ayiti toujou an vakans jan w di a, nou menm jenn fanm ayisyèn nou pa konn sa nou vle, nou toujou an vakans, n ap vini, n ap vin fè vakans nan vi pa m nan nou prale. Paske pitit mwen yo, mwen menm, si m te bezwen, si m te bezwen pou m t ap fè va e vyen, jan w wè n ap fè va e vyen, m ta pral chache al nan mari moun pou m pran m ap viv avè l. M ta pral nan mari moun tou, pa chache mari moun. Te m di w ma chérie, se bèl fanm wi k nan mari moun. Se bèl fanm, se fanm ki byen kanpe k nan mari moun. Anben ok, anben bèl fanm nan, anben se sa a wi, se sa m ap di nou an nou pa vle konprann nan wi. Se nan kwè nan bèl nou, nan kwè nan bèl fanm nou sa ki fè fanm lèd ap pran bak sou nou an. M pa di w lèd non, m pa di w lèd. Men tou senpleman m di w, se bèl fanm ki pran mari moun. Atò. Bon Fedna, mwen mande w ti a dòmi paske m di w èske mari w ap disponib nan kay lan w ap mete pou mwen konsa? Ki lè w te konn derespekte m Fedna? An paske m pale w de mari w m di w si mari w ap gen tan pou mwen? Bon ki moun k ap ban m blag nan kay lan? M pa t konnen non, m te konn sèvitè lagè lakay mwen. M te konnen m te gon nèg, m te gon potomitan. M pa t gen sèvitè blagè. Ou bezwen sèvitè blagè jan m se pou te fè moun nan fil fil pou youn pou ou, ou pa t vin pou kont ou. Ma chérie, avant tout, m dezole boo, se yon prank. Mwen. Kisa m ta va di la, ou pa fou pa rale. Ou konnen mwen menm m pa nan bagay sa. Ou pa fou pa rale. Ou pa ka mete m nan bagay sa paske ou konnen mwen menm m pa renmen bagay sa, ou pa konn wè m sou rezo sosyo ap fè pou ou. Ma chérie, ebyen se paske m konnen w pa ladan wi, m konnen prank la ap byen pase. Si w nan afè prank, ou ka sispèk. Gade, m konnen w pa serye. Dezole ma chérie, dezole boo. Ou pa lage bagay sa non. Oh pa lage, m pa ka mande w ti a dòmi. Epi kounya pou pa ka aksepte pou mari w ban m ti blag nan kay lan, se pou yo lapide w. Mezanmi timoun Fedna mete pou mwen. Yon moun ki tèlman gen respè pou mwen wi, ou wè kap mete pou mwen konsa. M dezole ma chérie. Oh jan prank sa byen pase la jan w mete nan lavi m sa pou mari w pou m pa ta ka lage l oh kounya menm yon ti blag pou mari w pa ta ka ban mwen nan kay lan non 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 fò m lage l. Mezanmi timoun, wè si nou ta gen entansyon al pwoche kot mari Fedna, kanpe lwen l pou mwen silvouplè. Li pa nan rans devan nèg li. Oh Lord! Timoun se kè m pran pou m pa ri lè Fedna ap mete nan lavi m. M santi sa! Se rezon ki fè m kouri di w son prank, m wè w gentan ajite. M wè w gentan fè gwo kòlè. Sorry bbe, sorry ma chérie, sorry ok. Rezon ki fè se paske m konnen w pa tap refize m nan nenpòt pwoblèm nan m di prank la ap byen pase. Se sa, se rezon ki fè se ou menm mwen fikse. Ebyen ok bbe, desole, desole ma chérie, dakò? Se yon prank yo pap pran l mal, fanatik yo pap pran l mal paske tout fanm sansib pou mari yo. Oh non bbe, non, m pa ka baw manti. Bon, jan prank sa byen pase la, humm, non non non. Pase vibe lan vrè, vibe lan natirèl. M pa ka pa lage l boo. Mwen dezole, m pa ka pa lage l. Non, se yon prank. Mwen vin di, menm ke kòmsi se yon reyalite jan ke w aji an, men kanmenm y ap vin wè se yon prank, e yo konnen tout fanm sansib pou mari yo. Ou konprann? Yo pa, menm ke yo fon ti lapide w tou piti, men yo pa prale fò. Ebyen ok babe, mèsi anpil boo, mèsi pou tan an, mèsi paske ou pat refize apèl mwen, ou konprann? Mèsi. Mezanmi timoun, mes amours, ooh, oh se konsa fanm ayisyèn pa jwe avèk mari yo? Timoun, mwen ap tranble, mwen ap tranble, ou tande, yon moun ki tèlman gen respè pou mwen, se la m wè respè, se ou menm ki pou jere respè w, ou konprann, konn kisa w ap di yon moun, konn kijan, lè ke yon moun gen yon respè, se pwoteje respè an. Pa al chèche derespekte l, pa al chèche brize kè l, paske fanm ayisyèn pa nan jwèt devan nèg yo. E mwen ba l pawòl pou l pike. Mwen ba l pawòl pou l pike. Moun nan fin chwazi resevwa m lakay li wi, epi kounye a pou m al di w èske mari w ap disponib nan kay la. Ki fòm timoun? Ki fòm wi? Nou pa janm anmèdan. Timoun se yon moun ki pa mele nan afè rezo, ou konprann? Paske, ou konnen moun nan gen fwaye l epi l pa nan domèn nan, li pè zen, ou konprann? Men, mwen di sa byen mache. Fini li cho twòp, m te prank Gina. Li cho, li di, oh, gad jan Gina ti kriye, Gina ti kriye, oh, pa fè l kriye pou mwen tanpri. Ebyen mwen menm, e pa m fè l rann tout enèji l la, m fè l rann tout enèji l timoun. M fè l rann tout enèji l. Se paske m konnen ke tansyon ka egzajere twòp, epi w wè m fini m di l se yon prank. Mes amours, si nou satisfè de prank lan, fè m konnen nan kòmantè lan. Epi di m ki moun nou ta swete ke mwen prank. Paske m pa vin pou lapè, ok? M pa vin pou lapè. Epi dayè tou, bèl grenn fanm wi timoun, m ap mete foto l, m ap mete foto l pou nou wè bèl grenn fanm. Men ou konnen depi se prank fò w blaze moun nan, fò w manke blaze l. M pa satisfè, e pou m te blaze l, e pou m te di, ah, e pou m te chèche envante bagay pou m te, men m te wè li enève twòp, se rezon ki fè m pa t bagay. Bèl grenn fanm. Men m fini m di se bèl fanm, m di se bèl fanm ki pran mari moun. Fedna mete nan lavi nou wi timoun, timoun si wè si nou gen entansyon al fikse yon mari moun, kanpe lwen ok, kanpe lwen, chèche pa nou. E n ap pi konfòtab tou, n ap jwenn respè nou, n ap jwenn tan nou, nou p ap gen anfas ok, nou p ap gen anfas, kanpe lwen nèg ki pa pou nou ok, chèche pa nou mes amours, paske lè w gen ti grenn paw la, lè w chèmèt chèmètrès, ou wè kan, ou wè sa. Ok timoun mwen yo, timoun, m santi m cho, m santi m frèt, m tranble, paske m kòmsi m santi m frèt. m tranble, paske m kòmsi tèlman prank lan byen pase, timoun, m santi se nan reyalite an m ye, kòmsi mwen wè se yon fanm k ap vekse m vre pou mari l, m ap tranble, m ap tranble, m sezi. M sezi, se kòmsi m wè se nan reyalite an m ye. Timoun, epi m ti demwazèl, eksperyans mwen, se nèg mwen, ok? Se nèg mwen, m gen ex mari m ki te rele m chè mèt, chè mètrès, m pa t gen la de, jiskaske fwaye vin kraze, ou konprann? Mwen pa di ke mwen pa fè eksperyans mari moun non, paske ou konnen gason ayisyen se blofè, se mantè yo ye, lè yo vin pale ansanm avè w, se ou menm ki pou mete grenn nan dada w pou dekouvri, pou konnen èske yo gen moun nan vi yo. Paske yo pa janm gen madanm, yo pa janm gen pèsòn moun nan vi yo. Men lè konsa, se ou menm ki pou konnen pou fè wout ou. Lè ke ou fin la, ou konprann? E ou pou konnen pou jere w, pou pa al nan pataje san w, pou pa al nan fè yon pil literati. Ou konprann? Paske mari moun, se, kòman m te ka di, se ju papa yo ye. Se pa tout non. Gen de moun nan li menm, li pa konfòtab nan fwaye l, li chèche yon lòt moun. Men gen moun nan li menm, malgre l konfòtab nan maryaj li, li ap blofe jèn fi, l ap bay jèn fi manti, fè w pèdi tan w, fè w gache. Ah, anfen, anfen, anfen. Fè w rete nan yon sèl mach eskalye, ou pa janm ka fè yon pa. Pandansetan, moun nan li menm li konnen l konfòtab nan fwaye li, epi l ap blofe w, l ap blofe tèt li. Ou konprann? L ap blofe tèt li, tou sa, brèf, timoun. Men, ka pa jeneral, li pa jeneral. Koz ke gen moun ki nan fwaye yo, fwaye yo pa nòmal vre. Paske mwen menm m toujou di sa, mwen menm m pa t rete nan fwaye m pou pitit. Mwen just santi ke m pa konfòtab, mwen fè wout mwen. Paske si m pa kontan, kè pitit mwen p ap kontan. Men afè pou konfòtab nan fwaye w, pou vini pou w ap fè yon lòt pèdi tan, sa se karma frape pòt ou. Ya. Karma frape pòt ou kanmenm. Men depi yon moun ou pa konfòtab nan fwaye w, m pa di w rete. M pa di w rete, met nan tèt ou si ke ou vini, ou pa konfòtab nan fwaye sa, toutan se joure, pale anpil, ou pa jwenn respè, respè an se baz li ye nan fwaye. Epi pandansetan ou rete w ap mouri la. Si w pi pou mouri, timoun sa ap vin san manman, l ap vin san papa. Ok, pandansetan si w pa konfòtab ou chèche yon moun ki konpatib avè w ou fè vi w, w ap toujou la pou timoun nan. E menm jan m pa t konfòtab nan fwaye m, si m pa t fè wout mwen, m t ap mouri timoun. M t ap mouri paske konpatiblite an pa t gen menm a 1 pou 100. E gade pandan m gade fwaye m kraze, pitit mwen m toujou la pou pitit mwen. E si ke m te rete m just pip m te sot tonbe, pandansetan m s on moun m gen pwoblèm kè, kòlè pa bon pou mwen. M soti nan tranbleman de tè se Bondye ki sove m, m gen pwoblèm tèt, m pa ka depi ke nenpòt ti pwoblèm la m santi m vle fòl, m pa ka tande pale anpil anyen ditou. M pa ka tande diskisyon. Se rezon ki fè lè ke yon moun nwi m twòp, mwen ajite, lè m ouvri bouch mwen an, mond lan kraze. E pandansetan m s on moun ki trè poze, trè cool. Mwen ret nan limit mwen, m fè respè m pou m pa nan pwoblèm a moun. M pa nan woy woy, m pa nan bwi, m pa nan zen, m pa nan mache kay zanmi, m pa nan mache kay moun. Mwen fè respè m timoun. M viv vi jan ke li tout moun ta dwe viv li an. Alright? Men, anfen timoun, kè kontan se baz, respè se baz. Lè ke w gon moun ki gen yon respè, ki respekte w, ki konprann ou, ki tande w, len tande lòt, sa se bèl bagay. Sa se bèl bagay. Sa ki enpòtan, chèche yon moun ki konpatib avèk ou. Menm ke w te gen 10 an, ou te gen 20 an, ou te gen 8 an ansanm avèk yon moun. Jou w fin dekouvri ou wè moun sa pa konpatib avè w, pa kouri al pataje san w avèk li. Fè wout ou an silans, san fè bri, san bagay. Paske lanmou twò bèl timoun. Lanmou twò bèl. Bon, depi gen lanmou, gen respè, menm ke pa gen lajan nan relasyon an, m garanti w, n ap met tèt nou ansanm ak lanmou, ak respè, n ap reyalize tout sa n te gen pou nou ta vle reyalize nan lavi an. Men depi pa gen respè, pa gen lanmou, se vin, depi pa gen respè tou, depi pa gen, nou pa konpatib, pa gen anyen k ap regle. Paske toutan se yon diskisyon, toutan se yon pale anpil, se kòmsi se de towo k ap vin bagay, k ap vin chak moun fè afè pa yo. Se konsa, men depi gen respè, gen tèt ansanm, nenpòt sa moun, menm ke se yon kisa ou ta pral defann, madanm ou oubyen mari w ap pale avè w, w ap di enben ok cheri pa gen pwoblèm, ou se priyorite m, pa gen pwoblèm. Sa ke w di an, mwen dakò, c'est tout. Men depi e de towo, pa gen vi. Ya, pa gen vi. Ok, mes amours. Mèsi, m swete nou byen enjoy ti prank lan. Na di m kiyès pou mwen prank. Ok, epi Fedna sot mete nan lavi m timoun, li mete m nan lavi m. Oh Jezi, mete nan lavi m wi. Epi m te byen bezwen, m pa bezwen a dòmi ankò. Mwen menm, sa m bezwen a dòmi an? M pa bezwen a dòmi an. Paske mwen menm se nèg lan m te bezwen pou ban m ti blag. Ok, sa bon. M pa nan a dòmi ankò. Li mèt kenbe a dòmi lan. Ok, mes amours, m swete nou satisfè de ti prank lan. Dakò bebe m yo? Bizou.